Vwala medam mesye, bonswa, nou wè kiyès li ye deja, m pap fè pleonas sa. Ebyen, avan m kòmanse map di w abòne avèk chanèl la si w potko fè l. E si w gentan fè l tou map di w mèsi. Ebyen medam mesye m vin anonse nou ke Tyapòt sòti yon trè bèl albòm. Medam mesye, nou toujou konn ap plenyen, konpa dirèk pa gen la relèv. Ebyen medam mesye m kapab di avèk albòm sa map tande a, wè map tande albòm nan yè lè map sot travay, maten an la m tande yon ti bagay, ou wè m kapab gentan vin anonse w pou m di w djapòt gen bagay. Sè ke si w wè mwen menm nan mwens ke 2 jou m kapab di w djapòt gen yon bagay, konnen ke gen avni. Medam mesye, si w poko tande albòm sa, al achte albòm nan, ou pap regrèt. Map tou di bon travay Pedro a tout staff Djapòt la ki te pèdi tan yo antre nan studio pou yo sòti yon si bèl pwodui konsa. Ebyen, se egzanp sa pou tout nouvo djaz yo swiv. Anvan nou plenyen pou nou di yo pa sipòte nou, fòk nou ofri gran piblik la yon bagay. Depi nou ofri yon pwodui de kalite, si yo pa anbrase l, la ou kapab bay piblik la responsab. Men si w pa gen anyen nan men w epi ou jis tann, ou chita ou di w ap tann pou yo sipòte w, sa ou malonèt. La, djapòt, nan sa m ap tande la a, si nou pa rive kote nou sipoze rive a, monchè, nou mèt al jete dlo. Paske si se pou mizik, nou gen ti bagay nan men nou. Se djaz la m ta renmen, kòm djapòt, m p ap ba nou manti, se pa yon djaz mwen ko swiv k ap jwe live. Men se sa m ap tande a, djapòt gen mizisyen ki ka egzekite egzakteman sa m ap tande zòrèy mwen ban mwen nan albòm nan. Nou kapab di djapòt gen bagay nan men l. Alò, ti videyo sa e pa t pou m vin pale de djapòt kòman pou yo jwe, se jis ou menm gran piblik la k konn ap plenyen konpa dirèk pa gen la relèv, m vin fè w konnen djapòt gon albòm ki sòti, albòm nan bon, men pito al achte albòm nan medam mesye. Al achte albòm nan.